Kesyon m gen pou ou jodi a, èske se ou menm ki pi gran enfliyansè pitit ou, oudimwens èske se yon vedèt sinema, yon mizisyen ki fame, ok, oudimwens èske pa egzanp se yon enfliyansè ki nan sosyo medya yo? Pandan ke nou kapab admèt ke gen anpil nan enfliyansè ki nan sosyo medya yo ki kapab yon enfliyans pozitif sou pitit nou, fòk nou admèt tou ke gen anpil ladan yo ki vrèman yon gran enfliyans negatif sou pitit nou yo. Anpil ladan yo, nan yon efò kòmsi pou yo anrichi tèt yo, fè pwomosyon e oswa kreye pwodui ke yo menm konnen ki kapab yon risk pou pitit nou yo, men malgre sa, yo prezante pwodui sa yo, oudimwens ide ke y ap pwomote yo, kòm bagay ki reyèl ou kòm bagay ki vrèman efikas. Mwen rekonèt ke social media kapab ede moun rilaks, tande mizik, aprann yon seri de bagay, e answit rete konekte avèk zanmi e fanmi. Yo kapab ede timoun nan a devwa yo, a rechèch yo, a tout kalite bon bagay. Men nou rekonèt tou ke gen anpil moun ki itilize medya pou detwi lavi lòt moun. Nou menm kòm paran, nou gen responsablite pou nou konseye pitit nou yo pou yo pa aksepte oswa pratike e avègleman kòmsi tout bagay ke yon moun di yo. Anpil nan sosyo medya enfliyansè sa yo ki yo menm e kapab konvenk pitit nou yo ke yo pa bèl ase, ke yo pa entelijan ase. Anpil fwa yo di pitit nou yo e ke yo enferyè a lòt moun ke y ap gade yo. E ke koulè po yo oswa e sitiyasyon sosyal yo avèk ekonomik yo fè ke yo menm yo enferyè a lòt moun. Pa egzanp, si ou se yon kretyen pratikan, e li pa yon sekrè pou ou menm avèk mwen, ke gen de moun deyò a e k ap konseye pitit nou yo pou yo pa kontinye sèvi Bondye. Yo ap di yo e ke pa gen Bondye e ke se yo menm menm timoun yo ki se pwòp Bondye tèt yo. Travay mwen, travay ou kòm paran, se pou nou konbat manti sa yo. Epi an menm tan pou nou asire pitit nou yo ke yo gen valè e ke yo gen sengilarite, sa nou rele yo se de moun inik, yo pa bezwen sanble a pèsonn lòt moun ankò. Nou menm paran yo, nou dwe raple pitit nou yo pou yo pa kwè tout sa ke moun di yo sou social media. Pale ak pitit nou yo pou yo chwazi ki moun y ap swiv. Mwen priye pou pitit ou e mwen priye pou pitit mwen, pou yo kapab gen yon lespri de disèneman, pou yo kapab sèvi avèk jijman, epi kesyone nenpòt ide ki kontrè a sa ke nou menm nou ap anseye timoun nou yo. An nou konbat pou nou travay nan kay la, fè tèt yo, pou yo kapab gon espri, vrèman pou yo kapab diferansye sa ki bon an, sa ki pa bon an, pou yo kapab diferansye ide negatif yo de ide pozitif yo, pou yo kapab vrèman ke yo menm yo konnen ke yo se yon moun ke Bondye mete pwòp espri l nan yo menm, pou yo pa aksepte nenpòt vye bagay ke moun ap anseye yo. Atansyon ke nou dwe pote, se kijan yon seri de moun ap itilize social media. Èske y ap itilize social media pou le bien commun, oudimwens èske y ap itilize social media pou gen pèsonèl yo?